Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M kwè ke depi w tande vwa sa, ou deja konnen l pa lòt ke chanèl pa w la ki se Rod Konesans se Richès. Alò jan ke nou te di w deja, pami tout avantaj ke ou menm ou ka jwi e oubyen ou ka jwenn lè ke ou chwazi itilize aplikasyon bank ke ou sèvi an sou telefòn ou. Nou te seleksyone 3 sèl pami yo pou ou. Ok? E pami 3 sa a ke nou te seleksyone pou ou a, nou te gentan esplike w youn. E nou te pwomèt ou n ap vini avèk lòt 2 a pou ou. Ebyen, jodi a moman an rive. Moman an rive pou nou vini ansanm avèk kòman ke ou kapab rechaje telefòn ou oubyen mete minit sou telefòn ou alèd de aplikasyon sa a. Ok, brèf, mwen menm mwen sèvi a Bladesco. Kèlkeswa bank ou sèvi a, san pwoblèm. Ebyen, kisa w ap fè? W ap sèlman ale la, ou wè li, ou ale nan 3 ti ba sa a, 3 ti ba sa a, e ou peze l. Li ouvri ba ou, ou monte, ou monte, ou chèche. Mezanmi, men ni, nan, men. Ou wè sa m t ap di nou an? N ap gade pou nou wè, men, n ap gade pou nou wè. N ap gade pou nou wè. E gon lòt bagay ankò, nou pral mansyone w aprè. Afè ou bezwen, e nan yon makina elektwonik pou w ale, pou w wè sa k ap pase nan kont lan, pou w al soti yon fich, yon papye. Bagay sa yo, sa yo, nou dwe fini a bagay sa yo, ok? Men ni, tout sa, se konplo vant. Ok, wè li. Ebyen mwen menm, sa ke mwen menm te vin moutre nou an, e wè la, a lèd de aplikasyon la, ou ka depoze chèk, wè, deposit chèk, men ni, ou ka fè tout bagay la, mezanmi. Men tout bagay yo la. Ebyen, jodi an la, nou prale sèlman moutre w kòman w kapab rechaje telefòn ou. Epi, n ap vini la nan recargas, ok? Recargas. La, nou peze l. L ap mache. Wè. La, yo di w recarga via Twitter. Mwen menm, m ap recarga di celular. Ok, m peze li. Ok. Kounye a la, lè ke ou rive la, kisa w ap fè? DDD a, kisa l ye? W ap mete kòd lan. Mwen, m ap chwazi 54, selon eta ke m ye a. Epi la, m ap mete nimewo telefòn nan. Ok, m ap mete nimewo telefòn nan. Non, se pa nimewo sa. M ap mete nimewo telefòn nan. Fòk ou toujou ajoute 9 la. Si w pa ajoute 9 la, li p ap pase, ok. Mete 9, mwen mete, yon egzanp m ap fè avè nou, yon demonstrasyon. 19, 17. Ok, la yo ban mwen repete l ankò, m ap mete menm bagay la. 9, 84, 25, 79, 17. Ok? Epi la, seleksyone uma opção oubyen operação, ok? Sa vle di, yo di mwen seleksyone ki tip de rezo, ok? Paske gen plizyè. Ok? E yo di m la, ok, la, m ap chwazi, m ap chwazi, m ap chwazi, la yo di m Claro. RS sa se Rio Grande do Sul. Claro, Next, Rio Grande do Sul toujou, Oi, menm bagay la. Mwen menm, pa m nan se Oi, m ap chwazi Oi, Rio Grande do Sul. Sa yo ban mwen Oi, Telefonia fixa. Mwen menm pa m nan, m ap chwazi Oi, Rio Grande do Sul. Ok? Otomatikman, mwen fin chwazi la kounye a la, li monte. Ou wè la, yo mande m si yon kont corrente oubyen yon poupança, si yon corrente li ye, m tou kite l la. Ok? Ebyen, apre sa, m vini la, m mete kantite kòb m ap rechaje a. La ban mwen 14 reais, 17 reais. E m chwazi 17 reais. N a sonje se yon demonstrasyon ke n ap fè. Ebyen, apre sa, w ap vini la, continuar, ou peze li. Ok? Lè w fin peze l kounye a la, Ok, lè ke ou menm ou arive ou fin peze l kounye a la, kisa w fè? Ou konfime l. Otomatikman ou fin konfime l la. Otomatikman ou fin konfime l la, enben minit ou deja sou telefòn ou. Ok, mèsi. Ou menm ki te renmen videyo sa, si w bezwen konnen kòman, lè nou tounen n ap vin montre w kòman w kapab, lè w achte, pa egzanp, talè a m t ap gade m wè Mercado Livre pèmèt ou kapab peye pa Pix. Nou te deja fè Pix la ansanm avè w. Ou menm ki ta renmen konnen kòman ke lè w achte sou entènèt, ou kapab peye via aplikasyon sa ki sou telefòn ou an, kòman w kapab peye kouran, kòman w kapab peye dlo, kòman w kapab peye entènèt, ok, tout sa, ebyen, abòne, like, toujou kite yon kòmantè, pataje l pou l ka rive sou plis moun. Menm jan ou menm ou ka pa t konnen sa a, ebyen pèmèt yon lòt moun konnen l tou, ok. M kwè ke si w fè l konsa, sa ap ankouraje nou kapab vini ansanm avèk plis videyo pou nou toujou. Ok, sa ap ankouraje nou pou nou toujou al chèche pote pou ou. Mèsi a ou menm k ap gade videyo sa a e a ou menm ki pral gade l e a ou menm tou ki pral pataje l a yon lòt moun. Mèsi. Tchao. A la pwochèn.